Bonswa, bonswa tout moun, ayibobo. Bilolo, bilolo, bilolo. N ap di yon gwo kout bilolo nan lakou a. Bilolo pou chak grenn moun k ap monte anba live la. Jodi a nou pral fè yon lòt bagay, nou pral fè bagay yo yon lòt fason. Bonswa Marie Bornevade. Jodi a n ap fè bagay yo yon lòt fason. Lè ou se yon moun ki mistik, se pa tout lè je moun ka tonbe sou ou. Ok? Jodi a mwen chwazi pale avè nou, n ap tande vwa m, m ap travay avèk nou. Bonswa Matou. Bilolo Shaina. N ap tande vwa mwen, Obed Bilolo. N ap tande vwa m, m ap travay avèk nou jodi a. Kòm nou konnen se avèk nou manbo janbe malè soulaje. Se yon gran fanm. Gran fanm pa vle di lè w posede 50 milyon, men gran fanm se yon etadespri, se fason w wè tèt ou. N ap salye chak grenn moun ki anba live lan la. Nou kriye bilolo, bilolo, bilolo nan non tout eskòt Èzili. Sitou larèn Èzili Dantò, Èzili Je Wouj, Èzili Mapyang, tout eskòt Èzili a. Nou pral pase yon bon ti moman ansanm, m ap mande nou pou nou konsakre lespri nou pou Mètrès la ka pase vizite chak grenn moun ki anba live la. E m ap siyale nou ke chak grenn moun ki ap monte ki ap di fòk mwen pran, fòk mwen pran, fòk mwen pran, jodi a mwen pa nan pran anyen. Paske nou menm, nou poko janm abone avèk lòt chanèl la. Mwen p ap fè leson pou pèsòn, sof moun ki te ekri m deja yo, paske m sipoze gen mo, fòk mwen kenbe mo yo, mo mwen. Moun ki te ekri m deja yo, m te di ke m ap pran yo jodi a, se sèlman yo menm m ap pran. Menm si live la ta rete avèk yon grenn moun, mwen p ap pran plis moun ke sa. Hola Zoribel. Paske nou poko janm abone a chanèl YouTube la. Toutotan chanèl YouTube la pa rive a 1000 moun, m ap fin pran moun sa yo ke m te genyen ki te nan kaye deja, aprè sa m kanpe live la. Men avan ke m kòmanse pran moun, m ap kòmanse montre nou kijan pou nou fè lanp. Sa se youn nan objektif mwen jodi a. Paske paj la, mwen di nou ke paj lan pa kreye sèlman, mwen pa vin la pou m vin fè leson gratis sèlman pou pèsòn. Ok? Mwen pa dwe nou sa paske nou menm nou pa fè anyen pou pèsòn an retou. So, mwen kòmanse bouke ansanm avèk nou. M ap sèlman pran moun ki te ekri m yo, aprè sa mwen al fè wout mwen. Paske jiskaprezan paj Ann Pale Vodou sou YouTube la li poko janm gen 1000 abone. Si m te gen 1000 abone sou li se sou li ke m t ap fè live mwen. Lè sa mwen t ap kapab pran nou tout. Paske m konnen ke lè sa n ap anbrase plis moun kapab wè nou. Men Facebook la li yon ti jan pi limite. So mwen p ap pale anpil avè nou m ap sèlman pran moun ki te ekri m yo. Aprè sa mwen kanpe. Objektif jodi a tankou jan mwen di nou se pran se montre nou fè lanp. Paske gen anpil moun ki te ekri mwen ki di m ke yo bezwen konnen kijan pou yo fè. Ok Fabienne Galant mèsi. M ap tann rès moun yo abone. Ok Jodi a m ap montre nou kijan pou nou fè lanp. Lanp de delivrans, lanp de deblokaj. Men e pa lanp pou nou tiye moun non. Paj la rele Ann Pale Vodou sou YouTube. Negra, Negra Bella, Ann Pale Vodou. Paj la rele Ann Pale Vodou. Se sou li mwen menm m ap fonksyone. E pase m ap pase sou Facebook la. Ok? Donk n ap kòmanse trè rapidman avèk monte lanp lan. Ok? Pou nou monte lanp lan, premye bagay ke n ap bezwen, n ap bezwen ti chodyè 3 pye nou. N ap bezwen chodyè 3 pye. N ap bezwen lwil doliv. Spesyalman mwen menm mwen gen lwil sa. Paske pou mwen menm m pa fè piblisite. Men depi sou koulè a nou wè ke se lwil doliv ki pur. Ok? N ap bezwen yon Florida. N ap bezwen yon piman. Sa depan de jan ke nou vle dosye nou mache rapid. Apre sa, pou moun ki an Ayiti yo, mwen pa konnen si ke n ap jwenn etwal sa. Etwal sa, se li ki pral kapab kenbe mèch la pi byen pou nou. Apre sa, byen antandi, n ap bezwen koton. Men mwen menm kote ke mwen ye a, nan peyi ke mwen ye a, li difisil pou mwen jwenn koton, bon koton ki sòti an Ayiti a. Ok, paske koton an nòmalman, li sipoze gen grenn nan ladan. Paske grenn koton an, li gen yon sekrè ladan. Paske ofiramezi ou menm w ap netwaye koton, w ap pran grenn nan, pa kite grenn koton an tonbe yo atè. Ok, Benchina, mwen pa t konnen sa. Lè n ap netwaye koton an, pa kite grenn nan tonbe atè. Paske nou pral bezwen grenn koton an pou nou fè yon sekrè ke mwen menm mwen pral montre nou. Ankò yon fwa, si gen ougan manbo la anba paj la, ki ap gade live lan, se pa montre ke m ap montre moun pou fè lanp, pou pa vin fè lanp lakay nou pou lajan ankò, paske lanp lan gen mo sakre ke moun m ap montre fè l yo, yo pa konnen. Donk lè sa, mo sakre sa, se li menm yo pral bezwen vini lakay ougan oswa manbo pou sakre lanp lan. Men m ap montre w fè yon lanp ki senp, se pa gwo lanp ougan manbo konn fè pou voye moun nan jwenn travay, men m ap montre yo fè yon seri de lanp ki senp, kote ke moun nan li menm li kapab debloke tèt li pou kont li. Ok? Donk ougan manbo yo nou pa bezwen rayi m, moun k ap fè lanp byen chè, se pa gwo lanp byen chè yo m ap montre moun yo fè, men m ap jis montre moun yo fè lanp ki senp, kote ke yo menm yo kapab debloke tèt yo, lè sa lè yo kòmanse jwenn kòb, y ap ka ale kay ougan manbo pou ede yo. Bonswa Prèsil. Donk, sa se yon lanp ki senp, ke m ap montre moun yo fè pou debloke tèt yo, paske moun yo grangou, moun yo pa gen lajan. Ok, mwen m ap pataje konesans mwen, men mwen p ap retire manje nan bouch pyès ougan avèk manbo. N ap toujou ka fè lanp pou moun pou lajan. Ok? Nou pa bezwen rayi m. Kòm nou pa ka touye m tou. Ok? Donk, mwen fin montre nou engredyan yo, nou pati. Mwen espere ke n ap swiv. Nou pran koton nou. N ap woule koton an. Ok? Lè nou woule koton an, li vin tonbe konsa. Ou wè jan pwent anlè a pwentu? Se pwent anlè sa ke nou pral foure anndan etwal la. Apre sa, mwen menm lè m ap klin chodyè mwen, jan nou wè li la, se yon chodyè ki foubi, men se konsa li fèt. Mwen menm lè m ap klin chodyè mwen, pou mwen kapab kòmanse rele rèn nan. Wi, m granmoun, nan non ginen yo. Pou mwen kapab rele rèn nan pi rapid, pi plis mwen menm, sa mwen toujou fè, mwen toujou vide yon ti kras Florida ladan li. Paske se demand ke m pral fè, m kòmanse anonse rèn nan avèk ti Florida. M pase ti Florida nan sa. N ap swiv mwen? Bonswa Michel-Ange. N ap swiv mwen? Lè nou fin pase ti Florida ladan, mwen menm ki konnen ke m pral adrese yon gran fanm e ke m bezwen achte figi gran fanm nan pou delivre m, pou debloke m, mwen menm sa ke mwen konn fè, mwen konn pran ke rad mwen. Ke rad ki sou mwen an. Paske nòmalman, se yon pelerinaj ke w ap fè. Lè w ap fè pelerinaj, fòk pye w atè, fòk ou gen kilòt sou ou, fòk ou gen soutyen sou ou, fò w pa do touni, fòk tèt ou mare. I love you too Marlie Jean. W ap pran sa, n ap pran chodyè 3 pye nou, n ap pase nan ke rad nou oubyen nou pran mouchwa rèn nan nou siye Florida ladan l pou l pa pran dife. Nou pa wè m se nan ke rad mwen m ap siye l. Ok. Men koulè rad ki sou mwen. M siye l nan ke rad mwen. Epi mwen depoze l. Mwen depoze chodyè 3 pye a. Tankou jan n ap gade an background nan, sa se yon vèvè Erzulie Dantor ke mwen fè paske mwen gen yon travay ke mwen pral fè, mwen gentan fè vèvè a, kòm mwen wè li bèl, li byen sòti. Se granmoun ki fè l. Donk mwen mete li la pou mwen kapab montre nou. Nou kapab voye je sou vèvè a tou. Lè mwen fin depoze chodyè m la, mwen fin lave li. Kounya la, mwen pran mèch la, mwen foure mèch la anndan sa. Lè mwen fin foure mèch la anndan li, mwen depoze li anndan chodyè. N ap gade fanmi yo. Mwen depoze l anndan chodyè. Pataje live la souple. M ap fè leson pou kèlke moun avan ke mwen ale lè m fin montre nou lanp lan. Men m p ap fè anpil paske nou poko janm fè m kontan avèk paj YouTube la. Ayisyen ti zòrèy. Mwen depoze li andedan. Lè mwen fin depoze li, mwen vide lwil. Lè w ap vide lwil la, w ap pale pawòl ou. W ap fè demand ou a mètrès la. Men konsa tou, sa ke nou kapab kòmanse fè tou, nou kapab ekri yon lèt nan yon papye blan oubyen yon papye tenbre. I love you too, Marking. Nou kapab mete demand nou nan yon papye tenbre oubyen yon fèy papye blan. Ok? Epi, nou adrese a mètrès la tout sa ke nou bezwen, epi lè nou fini, nou ekri non nou, nou siyen non nou anba l. Pa egzanp, si nou bezwen yon travay, lanp sa ke m ap montre nou an, nou kapab ekri travay la, ki bò nou bezwen travay la, ki lè, osi rapidman ke posib, pou mètrès la ba nou travay. Mèsi Maudit Jérôme. N ap fè efò w konnen. Mèsi. Ok? Otomatikman ke nou fin vide lwil la nan sa, mèch la, nou wè mèch la chita anba etwal la. Kounya la, nou pral mete dife. M ap ba nou yon gwo poul ke anpil ougan manbo pa konnen. Mwen menm avan ke mwen limen dife lakay mwen, mwen toujou di, Au nom de celui qui a créé la lumière, il a dit que la lumière soit. Et la lumière fut. Epi mwen zoup. Mwen limen limyè mwen. Ok? Mwen limen lanp mwen. Pandan lanp mwen limen, nou wè lanp lan. Pandan lanp mwen limen, kounya la, si se pou mwen kreye divizyon ant 2 moun ki ap bay pwoblèm pou m fè yo batay, mwen mete sa. Si m vle yo kraze kay la pou yo batay, mwen mete sa. Men si se lanp delivrans mwen bezwen pou rèn nan mache prese, mwen depoze sa ladan. Nou wè lanp lan? Lè m fini kounya la, m pral envoke mètrès la. M poko satisfè de live la non ka 124 moun. Gade valè konesans anpil moun gentan pèdi la jis paske nou pa pataje live la. Hein? Kounya nou pral envoke mètrès la. Nou pral fè priyè dantò. Sa se priyè pou mande dantò asistans lè ou angaje. Men, si nou vle lanp lan mache pi cho tou, non sèlman nou mete lwil doliv la, nou kapab mete yon ti lwil maskreti. Mwen menm sa k fè m pa mete lwil maskreti, se yon egzanp ke m ap fè, donk mwen jis monte li senp pou nou. Ok? Nou pral envoke mètrès la ansanm. Pa pouvwa mèt syèl la, mèt tè a, mèt dlo a, mèt dife a. Manman Èzili Dantò men pitit ou ap rele w jodi a. Sou bitasyon manman ki fè manman mwen. Sou bitasyon papa ki fè papa mwen. Manman Èzili Dantò pitit ou ap rele w. Ou menm ki sòti sou bitasyon manman ki fè papa mwen, e papa ki te fè papa mwen. Panche zòrèy ou mètrès Dantò, tande plent mwen manman. Jodi a mwen pote tout pwoblèm m yo devan ou. Se ou sèl mwen genyen kòm defansè depi tout tan, e pou tout tan k ap gen tan. Pa kite mwen wont devan lènmi m yo manman Dantò. Pa kite pèsòn griyen dan sou mwen. Pou y ap mande mwen sa mwen te kwè. Mwen priye ou konsa, paske mwen kwè nan lanmou ou genyen pou chak pitit ou ki mache sou prensip ak règleman. Bilolo, bilolo, bilolo. Si se ou menm ki ap fè l, ou kapab gen priyè sa. Mwen pral mete priyè a sou paj mwen, e gen moun si nou bezwen l nou kapab inbox mwen tou. E gen yon lòt bagay si se ougan manbo ki ap fè l, mwen menm si se mwen menm ki ap fè l, m ap pi sakre lanp mwen, m ap ba li plis fòs paske mwen pral di langaj mwen. Langaj ougan manbo se li m pral di. M pa ka di langaj mwen live. Ok? Si se mwen menm, mwen t ap envoke rèn nan, m ap di langaj mwen, m ap mete langaj atè, m ap dedouble langaj rèn nan sipoze desann an pèsòn pou l vin beni lanp mwen. Men kòm nou menm n ap fè li senp, se pa nou tout ki sou paj mwen an la ki inisye. Donk, n ap sèlman li priyè sa ke mwen li a. Men pa bliye, ekri non nou anba priyè a. Geneviève, Geneviève, ok? Lè nou fin fè lanp lan, nou wè kijan ke mwen depoze lanp mwen. Ok? Nou menm, nou kapab chwazi tou, pran lanp lan, nou kapab depoze li nan mitan vèvè a, si nou konn fè vèvè. Si nou pa konn fè vèvè, nou just ouvri yon twal ble atè oubyen papye ki gen non nou an, nou depoze lanp nou. Ok? Se konsa, n ap adrese mètrès la, moun ki bezwen travay yo, ekri li nan yon papye, epi pou nou fè travay nou. Ok? Se konsa. Nou di bilolo, bilolo, bilolo. Mwen espere ke nou konprann li, men pa bliye avan nou fè lanp nou toujou al jete yon ti dlo nan papòt lakay nou, paske li trè enpòtan pou nou jete dlo pou n envoke sa nou pa wè yo. Paske se pa tout espri ki mache san dlo. Sitou ke nou konnen, espri yo se 4 eleman ki fè yo, se dlo, se van, se tè, e se dife. Donk lè nou jete ti dlo epi nou limen dife, kounye a nou gen lè, nou gen van, sa gentan fè 4 eleman ki reyini, lè sa nou gentan gen yon espri ki vivan, ki nan mitan nou. Pa bliye ke m te di si nou vle fè moun goumen, mwen m konnen e malfektè anpil nan nou anba paj la ye, n ap mete pwav ginen ladan l. Ok? Mwen pa wè kesyon an non Maudit Jérôme. Repoze kesyon ankò paske mwen t ap gade yon lòt bagay. Pitit lòm, si w bezwen priyè lasirèn, w ap inbox mwen m ap voye priyè a pou ou. Men gen priyè ke m ap voye pou nou, se priyè ke m ap mete mo sakre ladan yo. Donk, m pa ka ba nou mo sakre san nou pa gen lajan. M ap onèt avè nou, m pa pral parèt kòmsi m ap fè nou kado sèlman. Si nou pa gen lajan, m ka ba nou yon priyè, men se p ap menm bagay avèk si mwen sakre l pou nou. Ok. Kounye a n ap kòmanse avèk leson, paske mwen p ap rete, mwen gen anpil travay pou m fè, paske m pa renmen lè m gen travay moun nan men m pou y ap repwoche m. Michelle, rele mwen ankò paske mwen live. Ok. Guenièvre ou te poze yon kesyon. Guenièvre ki se reine de Camelot. Ou gen ou dim ke ou gen 3 lwa ki mache avèk ou kisa pou fè, epi Èzili mande ou bag. Guenièvre mwen te wè ou anba live la. E gen yon bagay senp ke map di ou. Mètrès Èzili Dantò oubyen Èzili Freda, yo pa mande fanm bag. Ok? Pou tout fanm ki la, mètrès yo pa mande fanm bag, yo mande gason bag. Men pa kont, mètrès sa gen dwa vini, li mande pou w achte yon bag pou li beni bag la pou l mete pwoteksyon pou ou ladan l. Men fi pa ka marye avèk fi, mètrès yo pa ka mande w bag. Si ou tande ke yon espri mande w bag, se ogou petèt ki mande w bag la, oubyen ti jan, oubyen yon espri ki gason, oubyen danbala. Ok? M pa sur ke mètrès la, li pral mande ou bag. Moun ki di l bezwen kontak mwen an, li bezwen pale avèk mwen an, nimewo mwen, nimewo biznis mwen, li sou paj mwen. Ferline René, mwen pa wè sa. Mwen pa wè si w rele m, ok? Geneviève, sa w ap fè? Mwen te bay resèt sa depi nan dezyèm live ke mwen te fè. Mwen te mande, mwen te di nou, si nou bezwen konnen ki espri ki mache avèk nou, kisa pou nou fè. Donk, si w bezwen konn ki espri ki mache avè w nan 3 espri yo ou bezwen konnen an, ou pral gade premye, dezyèm live ke m te fè a. E mwen reponn ou, Èzili pa mande w bag pou li marye avè w, paske Èzili pa ka marye avèk ou. Men, li ba ou, li mande w bag la, wi, je wouj. E pou Èzili je wouj la, w ap achte yon mouchwa wouj. E w ap achte, olye de yon ponya, w ap bezwen 2 ponya avèk yon boutèy Florida. Èzili je wouj. Moun ki bezwen avèk marye avèk Dantò a, fè mwen konnen ki bò ou ye, si ke ou isi mwen kapab ba ou referans oubyen ou ka vin marye avè l lakay mwen. Ok? Mwen anfòm Raymond. Ok. Mon Désiré Nel, kòman ou ye? Dezyèm moun se Jeanne Monique Renoir. Li fèt 12 jen 1997. Nou pral gade sa kat yo di. Sa se pou Jeanne Monique Renoir. Kat lan di be bold and make the first move. Kat la mande pou fè premye pa. Nan sitiyasyon ou ye a pou sòti, se ou ki pou fè premye pa. M pap di anpil pawòl pou nou, paske nou pa ankourajan. Dezyèm moun se Samuella Lamour. David Raymond mwen pa wè mesaj ou. Emotion or running high? Samuella Lamour. Ou se yon moun ki toumante anpil, emosyon w vrèman wo, e mwen wè tou nan kat ou a ke ou pa manyen kòb ditou. E ou gen yon matlòt ki ap fatige w anpil. Men lè w te kòmanse, moun nan te fè w konprann ke se te yon zanmi. Men kounya se pa konsa bagay yo vin ye. E mwen wè ou malad debou. W ap fè efò, w ap fè efò, Men se pa bagay la sa. Men mwen wè ke ou gon ti pwoblèm tou, se yon pwoblèm estoma ki ap fatige w, k ap pote w ale. Donk fè anpil atansyon avèk nan men moun ke w ap manje, e fè anpil atansyon avèk matlòt sa. Georges Wilguens ou pa pataje, m pa twò ret sou ou. Pataje. Nou egoyis twòp. Ok. Twazyèm moun. Samuella Lamour, mwen wè ke w gen anpil pwoblèm, si ke ou vle konnen plis ke sa, voye mesaj ban mwen e mwen menm mwen kapab apwofondi pou ou. Men mwen pa vin rete anpil anba live lan paske jan m di nou mwen gen anpil travay pou mwen fè. Kounya n ap pran twazyèm moun ki se Meng Mei Baouzai. Moun sa mwen di l non l m pa ka pwononse non l deja paske mwen menm mwen pa chinwaz se ayisyèn mwen ye. Mwen pa wè dat de nesans ou, men kat ou a montre ke ou se yon moun ki abandone. Prosperity lies ahead. Ou gen pou sòti tèt ou kanmenm paske ou gen pou jwenn pwosperite. Men pou kounya nan enpas ke ou ye a, ou pa wè devan, ou pa wè dèyè. Tout moun ki pa pataje yo, pa di yo anyen Bella. Pa di yo anyen. David Raymond kòman ou ye? 127 moun epi nap dim pran nou pran nou pran nou kiyès ki pataje mwen menm kap pataje Kessy King a pa ou Kessy King ou serye wè monchè Si yo dwòl moun sa yo dwòl anpil vre wi Dekonekte kounya la ale sou paj YouTube la wap wè poko gen youn ki al klike sou li pou yo abone. Se ayisyen ti zòrèy menm ki konsa. E se sak fè map gade dat de nesans nou mwen pap menm okipe nou. Toutotan YouTube mwen pa rive a 1000 moun, 5 moun sa yo wè ki devanm nan la sèl yo map pran. Map monte sou paj la, map fè lanp, map pale de vodou, map pale de yon seri de lòt bagay e mwen pap janm pran sa. Ok? Avan mwen ke mwen kontinye, pou mwen pran, mwen pral pran Fleurissaint Benjana, mwen pa konnen si li la. Mwen pa konnen si li la. Close the door. Bye. Close the door. Close the door. Ok? Pou moun ki bezwen plis enfòmasyon sou Mètrès Erzuli Dantor. Mètrès Erzuli Dantor se yon espri ki mache nan dife. Se mètrès mond lan, se manman mond lan. Se yon mètrès ki toujou la pou defann pitit li lè yo angaje. Mwen konnen ke tout moun ki la, ki avegle, ki bezwen leson yo, mwen konnen sa m ap di an l ap antre nan zòrèy goch, l ap sòti nan zòrèy dwat. Men, si nou te ramase mètrès la, nou te ba l enpòtans ke l genyen, nou pa t ap bezwen leson konsa jan nou bezwen leson an. Paske mètrès la t ap gentan kanpe avèk nou gen anpil bagay. Mwen konnen Geneviève, e pa nou tout ki konsa. Mwen konnen ke gen anpil bagay ke mètrès la t ap rezoud pou nou. Raymond Mackenlove Junior, kòman ou ye? Fleurissaint Bendiana, kote ou te ye? Se sou ou m rive kounya. Ban m bat kat la pou ou. Bendiana, ou anfòm? Fleurissaint. Vèrèt vèrèt, kòman ou ye? Pitit lòm, poukisa pou ale? Ou pa ka panse se ou sèlman k pou jwenn, fòk lòt moun jwenn tou. Tann dat w ap jwenn. Tann dat y ap fè leson pou ou. Si w bezwen apwofondi plis, peye manbo a. E pa premyè fwa m fè leson pou ou, m sonje non w. M pral kòmanse make nou paske nou pa ankourajan. Fleurissaint Benjana. Sa fè kamera m nan flou konsa, what's wrong with it? Your hard work is paying off. Travay di ke w konn ap fè yo, li lè pou do w poze. Men, an menm tan, mwen remake ke mètrès la reklame w. Mètrès Erzuli Freda, se li ki reklame w paske w ap wè ke w renmen bagay ki santi bon, e w renmen lamòd tou, ou renmen penyen bèl cheve. W ap wè ke w renmen pou kò w toujou pwòp. Donk moun ki fè sa se mètrès Erzuli Freda ki reklame w. Mèsi Kessy, m apresye sa. Se mètrès Erzuli Freda ki reklame w. Ok? Men mwen wè ke w gen yon pakèt pwoblèm tou paske pandan ke w pa ranmase mètrès la, pa gen okenn gason ki kapab rete ansanm avèk ou. Tout se pase epi ale. Men le pli souvan se tripotay ki fè sa e se pwòp fanmi w k ap fè tripotay la. Se pwòp fanmi w ki ap fè tripotay la. Donk ou oblije jere sa. Mwen wè yon timoun ki parèt nan kat ou a la tou wi. Ok, gen yon moun ki poze yon kesyon avan ke mwen pran yon lòt moun ki mande mwen ki diferans talè. Louis Borno, kòman w ye? Moun ki mande ki diferans ki genyen ant Erzuli Dantor e Erzuli Freda, m pa fin wè rès kesyon an, men m gentan li tèt kesyon an. Bon, vèrèt vèrèt, si ou vle ale, ou kapab toujou ale, paske leson an, ki jan li ye, ou monte jodi a, ou voye dat de nesans ou nan inbox mwen, epi, lè ou fini, kounye a mwen menm aprè live lan, mwen pral pran nòt, epi nan next, nan next leson an m ap pran. Non, se pa ann pale de vodou, se ann pale vodou paj mwen an rele, se pa ann pale de vodou. Wi, diferans ki genyen ant Erzuli Freda e Erzuli Dantor, se de espri diferan. Men yo sanble. W ap gade pou mètrès Erzuli Freda, se yon espri ki sòti nan dlo. Se yon espri ki sòti nan dlo, e li menm li la pou li regle koze lanmou. Li la pou li regle koze renmen. Ok? Se fanm chans, lè moun gen pwoblèm chans, lè chans ou bese, se li menm ke ou kapab adrese ki pou benyen ou pou chans ou retounen nan plas li. Lè fi pa ka jwenn gason, lè gason pa ka jwenn fi, se Maîtresse Erzuli Freda ki regle sa. E se de eskòt diferan ke yo ye. E vodou wagi yo di ke Maîtresse Erzuli Freda se eskòt lwa blan ke yo ye. Mèsi Zorebèl, mwen apresye travay ou. Se eskòt lwa blan ke Erzuli Freda ye. E gen yon mit ke moun yo toujou di, lè yon moun grimèl, lè yon moun blanch, se Erzuli Freda ki mache avè l, li pa fòseman sa, paske mètrès sa li pa mache pa rapò a koulè po moun. Wi se yon fanm ki zuzu. Koulè li se mouchwa woz e blan, ok. Li menm li se menm eskòt ou kapab mete lasirèn ansanm avèk li, ou kapab mete agwe. Sa k fè yo rele yo lwa blan se pa pou koulè po yo, paske lwa pa gen koulè. Sa k fè yo rele lwa blan se paske yo sèvi avèk mouchwa, le pli souvan mouchwa yo gen blan ladan l. Tankou w ap pran freda w ap di woz e blan, w ap pran agwe w ap di ble e blan, donk yo rele yo lwa blan, pa pou koulè po, tankou jan nou panse a, men se paske yo sèvi avèk mouchwa ki gen koulè blan ladan li. Èzili Dantò li menm, se yon espri ki sòti nan dife, Li se prèske menm eskòt, menm menm eleman avèk ki domine li se menm eleman avèk ogou feray. Li tou prè avèk tout ogou yo. Ok, li menm li plis la, Èzili Dantò li menm li la pou li defann moun lè yo fè w abi. Lè yo fè w abi, se lè yo fè w abi, se li menm ki defann li. Abi, A-B-U-S, wi, abi. Lè yo fè w abi, se li menm ki la pou defann ou. E lè ou gen yon moun tou ki te ale, ou kapab pran mètrès la, avèk ponya mètrès la, ou kapab fè moun sa retounen nan vi w. Ok? Lòt bagay ankò, mètrès Erzuli Dantor li menm, koulè li se ble, lè li sou, lè li sou petro se ble. Men lè ou pran Èzili, Èzili je wouj, ou sèvi avèk mouchwa wouj pou li. Lè sa li gen 2 pwanya nan men li. Balèn li se koulè ble. Ok, la force, la fuerza. Men si nou bezwen tiye yon moun, li kapab pi fasil pou nou fè. Wi, e Philomise se, se, Li kapab pi fasil pou nou fè resèt la avèk Erzuli Dantor paske li menm jou samdi, lè sa, li an kolè, se jou samdi an ke li kapab plis fè devosyon sa yo. Jou madi, ou kapab plis fè demand avè l. Jou samdi, ou kapab mande l pou tire revanj pou ou. Se diferans sa ki genyen ant 2 lwa sa yo. Men yo toujou di ke yo enmi, men se pa vrèman ke yo enmi vre non. Men se jan ke bagay lan fèt la, se paske yo nan 2 pòl opoze ki fè sa fèt konsa. Ayibobo tout moun, bilolo tout moun. Ban mwen gade lè a, paske m prèske kite nou la, 6 è. Ki kesyon moun sa poze ankò? Pierre Annie pa menm pataje, li di m l ap soufri. Ou poko soufri paske ou poko pataje. E lè w pataje m ap wè w ap soufri. Ok? Donk Fleurissaint Bedjana, fòk ou regle aktivite Mètrès Erzulie Freda, paske blokaj sa a, move enpas sa ki devan w lan, se paske ou gen pwoblèm avèk mètrès la. E se sa ki pase. Next, se Simone Volcy. Simone Volcy, mwen pa konnen si w la. Ok, you welcome, Titon. Titon d'Haiti, you welcome. Ayibobo Wisland, Derby, Plutarch, Benchina Mark. Mèsi tout moun ki pataje. Michaela, si w bezwen yon zèl, inbox, voye dat de nesans ou, pou nou kapab fè sa. Live la ap desann a 111 moun. Si li desann a 100 moun, nou prale. Bann engra. Vèrèt vèrèt, mwen pap live demen. Demen mèkredi, m ap live jedi. Si mwen ou tonbe sou live mwen yon jou, konnen ke mwen pap la nan demen, paske mwen live chak 2 jou. Mwen sèlman fè inèdtan. Christelle Jean Pierre, kòman ou ye? Valove, kote moun ou an? Poukisa w pa t voye mesaj ban mwen pou moun ou an, Valove? Paske jan mesaj yo ap monte a, m pa ka li ni mesaj ou ni mesaj moun nan, m pa menm wè non moun nan. Ayibobo Pikolinos. Ok, pitit lòm, si ke ou toujou wè ke w ap fè lanmou avèk yon fanm wouj, li pa janm yon fanm nwa, sa vle di ke mètrès Erzuli Freda vrèman pwòch ou. Sa vle di ke mètrès Erzuli Freda pwòch ou, sa ke w ap bezwen fè, w ap bezwen achte yon byennèt woz, yon mouchwa woz e blan, yon mouchwa woz e blan. Wi, je wouj ka fè menm travay avèk dantò, paske se menm eskòt. Moun ki poze kesyon sa. Valove, kòman moun nan rele, mwen pa janm wè moun ou an, se pa ke m ap monte vit sou li, men mwen pa janm wè li. Ok? Pitit lòm, ou gen mètrès Erzuli Freda ki ap tagèt ou. Donk, achte mouchwa woz e blan mètrès sa mete la, epi achte byennèt woz mete la. Epi ou kapab achte Rèv dò tou mete la, ou kapab achte ponpe a pou li. Lè sa ou konnen ke apati de ponpe a, ou gen plis chans pou gen vizit Danbala la flanbo, Danbala wèdo. Ok? Nou prale kounye a avèk Silmòn Vòlsi. Kamera m nan serye sa p pase l jodi a. Simone Volcy, it's time to take action. Martou, Martou kisa? Ok vèrèt vèrèt m ap tann ou. Simone Volcy, ou se yon moun ke lwa reklame. Marlie Jean, hello. Simone Volcy, ou se yon moun ke lwa reklame. Mwen wè ke ou gen yon pakèt pouswiv nan dèyè w. Ou bezwen pouswiv plis sou wout la. Mwen bezwen, mwen wè ke ou bezwen fokis plis nan tout sa ke w ap fè. Men mwen wè ke lè ou ta pral fè chemen Ginen an, Lè ou t ap fè liminasyon an gen yon kote ke ou te dwe pase ou pa t pase. N ap tann mwen yon ti moman. La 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 la. N ap tann mwen yon ti moman. Wi, Simone Volcy. E mwen wè espri bitasyon ou pa vrèman renmen kote ke ou t al fè sa w te gen pou te fè a. E jiska prezan se youn nan rezon ki fè ke ou bloke. Oh, se yon apèl m ap fè. Tann mwen mezanmi. La force fuerza. Dwèt ou pa bezwen fè w mal, tann mwen. La madam. Hello? Hey. Yeah, mwen live. Are you there? No, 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 not yet. I'm coming. Yeah. Mama Aisha. Yeah, let me, after the live, I will call you back. Oh, you on the live? Yeah, I'm on a, yeah, give me like 15 minutes. Oh my God. Okay, go ahead. Sure, no problem. Thank you. Ok? Simone Volcy, ou se yon moun ke lwa reklame, men ou te eseye fè wout la, men pandan ke ou nan wout la, mwen remake ke espri bitasyon w kote ou ale avèk moun ke ou an afè ki ede w fè wout sa, se pa vrèman sa ke yo te vle. E se youn nan rezon ki fè ke ou bloke, paske espri bitasyon w on ti jan enmi avèk ou. Donk sa ke ou gen pou fè se pou retounen pou al refè liminasyon, mande pasaj pou kapab fè wout la. Men mwen wè nan jou k ap vini yo w ap bezwen regle afè loko. Loko a ti sou. Se granmoun ou ye ou konprann sa m ap eksplike w. Bilolo pou ou. Donk la mwen pran 2, 4, 6 moun. Kounya m prale pou la fòs la fuerza. Paske m wè l preske kraze live la nan men mwen. Li fèt 27 janvye 1996. Kiyès ki fèt 27 janvye? Èske se ou oubyen yon lòt moun? Clergé Josie. Ok. Clergé Josie, kat lan di pou kwè nan enposib. Believe in the impossible. Se pou kwè nan enposib. Bagay ou wè ki parèt pi difisil devan w lan, kat la mande pou kwè ladan li. Josie. Ban m fouye plis pou ou toujou. Bring love into the situation. Kat la di pou pote lanmou nan sitiyasyon an. Sa fè 2. Kòm ou la kèk jou, m ap pral yon twazyèm pou ou. Hello Etienne Esther, dezole, fò nou inbox mwen pou m pran nou. E fò n al abone ak paj YouTube la. Depi mwen fin pran Depi mwen fin pran Josie, mwen fini. Live la 119 moun m pa satisfè. Nothing is yet set in stone. Kat la di w ke pa gen anyen ki, bagay yo poko fini, pa gen anyen ki gentan koule dans du béton. E vre Valove? Bonswa Wideline Dorléan. Jean Rolny Janvier. Mwen poko fini non Josie ou pa bezwen di mèsi. Moun sa ki te konn ap pran swen w lan. Moun sa ki te la pou l te fè tout bagay pou ou a. Ou konnen kisa ki vin rive w, ou fè yon move chwa. E lè y ap pale, le pli souvan nou pa tande, nou panse se tripotay dèfwa. E se sa ki mete w nan sitiyasyon ke ou ye a. Men mwen wè ke gon kesyon de travay tou ki parèt nan kat ou a. Sa se yon dosye ou menm ou konnen deja kijan pou jere dosye sa. Saint Louis Claudel, poukisa jodi a se dènye jou? Enben, lè yon kat, lè bagay lan parèt, li gen 100 000 moun ladan l. Ou panse li fasil pou yo wè yon sèl moun? Bagay la se pèseverans li ye. Ok, se pèseverans li ye. Se pa annik parèt anba live la yon sèl jou a, ou panse ke yo te ka gentan wè w. Dayè mwen di nou sa, objektif paj lan, se pa fè leson pou nou li ye. Objektif paj la se pale de vodou an jeneral epi eksplike nou kèk bagay ke nou menm nou pa t konnen. E mwen te vrèman kontan tout moun ki t ap poze kesyon yo. Josie, kòm mwen t ap di ou, eseye jere afè travay sa ke mwen wè ki parèt nan kat lan. E moun sa ke yo t ap pale pou ou, ou vin fè yon move chwa a, ou kapab toujou retounen gade sa. Kisa ou di? Yeah, ou bezwen pati wi. Men poukisa ou pa jere pwoblèm ke ou gen avèk la sirèn nan? Poukisa ou pa jere l? Paske depi ou al nan lanmè ou toujou santi ke ou prale, se kòmsi y ap pran w ale ansanm avèk ou. Poukisa ou pa jere pwoblèm sa? Poukisa ou pa al nan lanmè avèk 7 bò sitwon ou manyè fè yon benyen epi pou retire enpe bagay sou ou? Poukisa ou pa fè sa? Josie. Ou pa t ap gen tout plenyen sa yo non. E mwen wè w ap plenyen bay zanmi anpil. Sispann plenyen bay zanmi. Kòmanse ramase fòs ou pou fè tout sa w gen pou fè. Ok? Martou, 3 jiyè 95. Mwen pa wè pwofil Martou a, èske se yon fi li ye oubyen èske se yon gason? Mwen pa konprann jan mesaj yo ap monte a. Èske se jan m vire telefòn mwen gen m pa wè? Kiyès ki fiyanse k mande m si l ap marye a la mezanmi? Nalou kòman w ye? M pap di onkenn mo toutotan nou pa al abone a paj YouTube la. Benchina Marc, ou pa ka benyen nan lanmè? Sa k pase? E avan ke m ale, mwen gen yon kesyon ke m ap reponn. Se konsènan yon moun. Morancy, kòman w ye? Mwen fin fè leson an, men m ap jis di yon sèl bagay. Geneviève mande kisa ki yon djòb mistik. Yon djòb mistik se yon moun ki ale ka ougan oubyen yon manbo oubyen yon malfektè, epi li chwazi voye yon move chans sou yon moun avèk bouch li, li madichonnen moun nan. Men yon djòk ki pa yon djòk mistik, se yon moun bouch li pa bon tou natirèlman epi l ap pale sou moun san l pa rann li kont ke l ap modi moun nan. Se de bagay diferan. Se de bagay diferan. Guerline Grandmont kòman ou ye inbox mwen. Jodi a leson an fini paske nou pa abone a chanèl YouTube mwen. Ok, banm gade konbyen moun ke m genyen. Si se pou mwen menm, nou mèt ale, nou pa bezwen gade live mwen yo ankò. Paske lè nou gade yo, nou pa abone a chanèl yo, nou pa itil mwen anyen anba paj la. M ap gade konbyen moun paj la genyen. Nou wè sa? Paj la gen sèlman 262 moun. Alòske nou fin anraje anba live mwen an la pou nou bezwen leson gratis. Anaïka la belle kòman ou ye? Anaïka la belle voye dat de nesans ou ma fè remèd pou ou. Ok Zorebel voye whatsapp ban mwen. Ou gen nimewo prive m. Christelle Jean Pierre ki ijans ou genyen? Ijans ou genyen an Christelle voye voye voice note pou mwen. Dènye bagay ke m ape di nou avan ke mwen ale. Se yon moun ki te voye yon mesaj ban mwen nan inbox, mwen pa konnen poukisa li te voye li, men se yon kesyon ke li te poze e m panse nou tout ka enterese konn repons lan. Moun nan te mande mwen èske lwa kapab fè yon moun vin masisi oubyen madivin. Kòm lè m pral upload videyo a sou YouTube, mwen pap Share li pou timoun kapab li l, se granmoun sèlman ki ap kapab li l se sak fè mwen lage l san filtè. Donk, gen plizyè rezon ki kapab fè yon moun omoseksyèl, yon fi pran fi parèy li, yon gason pran gason parèy li, mwen pa jije sa, mwen pa kondane sa paske lòm pa ka jije lòm, men sof ke m konnen gen de pafwa moun ap fè mistik, m panse ke bagay sa yo, yo yon bagay ki vrèman diferan pa rapò avèk fwa m. Ok? M pa jije yo e mwen pa kondane yo. Gen plizyè rezon ki kapab fè yon moun madivin oswa masisi. Tanpri souple sispann di ke se lwa ki sesi ke se lwa ki sela. Gen plizyè rezon. Premye rezon an, li gen dwa se yon moun li wè ki fè, ki fè l, li fè l tou, epi l al renmen l, epi li tou rete ladan l. Gen dezyèm rezon, se lè moun nan fèt konsa. Twazyèm rezon se moun ki al fè li pou visye. Pandan l al fè l pou visye a epi li tou rete. Gen yon moun tou se vyole yo te vyole li, epi li tou deranje, tèt li tou deranje epi li tou kontinye fè l. Lè yo di ke se lwa ki fè moun nan sa, se pa lwa kòmsi antanke tèl ki fè moun nan sa non. Sa vle di se yon fason pou yo di ke se enèji ki mache a moun nan lè ke li te sot nan vant manman l lan ki fè ke li vin sa. Men enèji a li pa fòseman yon lwa. Tout enèji se pa lwa. Enèji kapab demon, enèji kapab sentespri, enèji kapab nenpòt bagay. So, sispann mete madivin a masisi sou non lwa. Men sof ke sak fè nou wè vodou a tou li chaje avèk masisi avèk madivin, se paske se sèl kote ke nou pa jije yo. E se sa ki fè ke yo santi yo alèz anba tonèl e nou menm tou, nou resevwa yo nan vodou a, nou apresye yo pou moun yo ye a. E nou renmen yo pou moun yo ye a. E y ap toujou gen plas yo nan vodou, paske moun sa yo yo kanalize 2 enèji alafwa. Paske yo fanm e yo gason an menm tan. Donk se youn nan rezon ki fè ke gen anpil nan vodou a. Gen anndan legliz tou men sa nan vodou yo plis afiche yo. Bonsoir Anakola. Moun k ap blame mètrès Èzili Dantò yo, tanpri souple pou mètrès la gras. Ba mètrès la zòrèy li tanpri pou l regle bagay, lòt bagay. Ok? Lwa reklame nou, nou vin masisi, nou vin madivin, ok, that's it. That's fine. Se chwa nou, nou granmoun. Men sispann mete l sou do lwa yo souple. Gen nan nou ki fèt konsa, gen nan nou se zanmi ki fè l, gen nan nou se pou visye nou fè l. Epi nou tou rete. Ok? Donk se sa ke mwen te vle di nan fen live lan. M ap raple nou ke mwen p ap fè leson ankò. Jodi an, madi. Mwen p ap fè leson ankò toutotan moun ki anba paj yo, yo pa al monte pou yo abone avèk YouTube lan. Mwen p ap fè leson ankò, m ap monte sou Facebook. M ap upload videyo kote ke m ap montre nou fè lòt bagay, fè lanp, fè yon seri de lòt ti detay. Kijan pou nou rele yon espri, m p ap ba nou modpas yo, men si nou angaje nan nwit, mwen kapab ba nou kèk bagay pou nou fè. Men mwen p ap fè leson live pou moun ankò paske nou se yon pakèt engra. Ok? M ap di nou bon aprèmidi. N a pale. M ap live jedi tanto. M ap tann nou jedi 5 è, 5 è edmi. Siveye m nan lè sa. Al abone avèk chanèl la epi mete notifikasyon pou nou kapab wè lè ke mwen poste videyo yo. M ap di nou babay tout moun, mwen renmen nou anpil. Al regade videyo yo. Bilolo, bilolo, bilolo. Babay tout moun.